Nou gen HK Mass Dolos nan studio Gaby Mix avè nou la, ki aprè yon bèl sòti de yon mizik ki t ap fè la une sou rezo sosyo yo. Jodi an la HK vini, vin pale nou de yon pwodui li genyen nan studio a. Donk HK, m ta renmen konnen kisa w pote pou nou menm. Bon, an tèm reyalite a, jan m di w avan pou m ta di men kisa m pote, efektivman m ap bay yon gwo respè avèk tout e fanatik mwen yo ki toujou ap sipòte m sou rezo sosyo yo, Facebook, WhatsApp, Twitter, YouTube, tout sa. Bon, aprè mizik ke m te fè a ki se M bezwen yon fanm kreyòl la ki fè yon bèl hit sou rezo sosyo yo, kounye a m pote yon mizik ki se Istwa Vyèjlin, ki yon mizik ki esplike timoun ki restavèk kijan pou, kòm m te ka di w, se jere yon timoun ki rete avèk ou san w pa maltrete l. Ok, bon, avan nou kòmanse pale de Vyèjlin menm ki se istwa ou vin pale nou an, donk, m ta renmen konnen pou w eksplike moun yo kisa HK vle di. Bon, e son yon nonm toujou ap bay siyifikasyon e ni nan radyo m toujou defini l, ni sou rezo sosyo tou, men kounye a m oblije, mwen live la, m oblije ba yo live ankò. HK Mass Dolos siyifi Ayiti kapab pi rèd. Konprann? HK siyifi Ayiti kapab, Mass Dolos siyifi pi rèd. Ok, ok. Ya. Bon, ou di ke istwa a rele Vyèjlin, se sa? Ya, Vyèjlin. Nou ta renmen konnen ke de kisa istwa sa pale menm. Bon, kòm m te deja di l, istwa a pale de timoun ki rete avèk moun, sa vle di gon jan de konpòtman ou ka rann timoun nan, paske gen anpil moun, dèske yo wè timoun nan pa yon fanmi yo, pitit, sè, ou konprann, sa vle di yo toujou prè pou yo fè l pase mizè, maltrete l, sa vle di se sa m vle di aba sa. Fòs mwen p ap kapab pou m rantre nan yon radyo pou m di aba, aba tèl bagay, men m panse mizik lan depi l fèt, epi videyo a fèt, mizik lan pataje avèk pousantaj pou l pataje a, istwa a ap touche tout moun, m panse y ap retni, y ap wè timoun yo gen plas yo nan sosyete a, pou yo pa oblije e maltrete yo, menm si timoun nan pa fanmi w, se pa yon bagay pou w mete depi l rete avèk ou, fòk ou oblije ba l e chans pa l la pou l viv e pou l viv e jan m te ka di sa, pou l viv e vi pa l la olye de maltrete. Ok, ok, ok. Donk, bon, m pa menm bezwen poze kesyon m ta pral poze a, m ta pral mande w kisa ki enspire w fè mizik sa. Donk, atravè de tout sa w sot di m yo la, m ka di bon, se de sa k pase nan peyi a, donk jan timoun yo ap maltrete, donk ki enspire w. Ebyen, m ta renmen pou w ta fè nou tande, omwen tande kòman mizik lan ap sonnen nan zòrèy nou avan tou pou nou konnen kòman pwodui an ye. Bon, ok, m panse ou pral tande la, studio Gaby Beat, kou avèk nou la, voye m anlè.